Waw, jodi a se yon gran jou pou mwen. Oh, m di Bondye mèsi, m di Bondye mèsi, nou fiyanse. M pa t espere sa non. Oh! Bondye fè nou fiyanse, talè nou pral marye. Ooh, m pa ka tann pou m wè, pou m gen gwo rad mwen sou mwen, vwal mwen kouvri tout. Ooh, pou nou wè, pou nou marye, pou nou pral viv ansanm. Ooh, anfen, m ap kontan, m ap kontan, m ap kontan. Jo! Jo! Oh! Sorry, sorry, eskize m. Kòman ou lwen konsa? Ou pa dakò sa m di a? Oh, m pa dakò. Nou sot fè yon bèl fiyansaj vrèman. Men ou konnen, m ap panse avèk jan m pral okipe fanmi sa a. Sèjosi ou konnen yon chapantye pa rantre ase de kòb pou m wè kòman ke nou ka jere fanmi an. Se sa m ap panse. Men mwen oke, mwen oke. Ou pa dwe pou panse ak bagay konsa. Hein ou pa dwe pou panse ak bagay konsa an nou fè menm jan avèk gran paran nou yo se chapantye yo te ye tou men yo viv yo kreye fwaye yo Bondye beni yo Bondye beni fanmi yo nou pa dwe pou nap panse a bagay konsa se pou nou fè menm jan avèk papa nou Abraram pou nou di sou mòn Senyè a tout bagay se sou kont li sa ye. Se li menm ki gen kontwòl tout bagay. Men wi, menm jan avèk papa m David. Ou gen rezon, sa fè m renmen w la wi. Ou toujou ap rekonfòte m a bèl ti pawòl. Oh. Ah wi, se konsa pou nou panse. Se pitit Bondye nou ye, se pou nou fè Bondye konfyans. Oh! Mari? Mari ok? Ok Mari? Mari ok? Sa pase? Oh Jo, m gen kèk semèn m pa t di w sa. M santi m pa poukont mwen nan kay la. Kòmsi m santi m gon pakèt moun ki antoure m. Pa konnen, men se konsa m santi m. Men menm la, kòman w fè m pa santi sa? Kòman w fè w santi tout moun sa yo? M pa konprann. Ah ok. Fè se twòp lanmou w gen pou mwen non ki fè sa. M konnen, m konnen sa k fè sa. Ou toujou ap jwe. Se vre! Se konsa m santi m wi. M santi m gon pakèt moun ki antoure m. Mwen si pa ka konprann bagay sa la. Nan pase, ann kite sa tande, ann kite sa. Ann planifye sou lis maryaj la kounya la. Wi, wi. Oh, lis maryaj la. M pa ka tann, m pa ka tann. Oh, m gen manman m, m gen papa m, m gen kouzin mwen Elizabeth. Kouzin ou Elizabeth? Wi. M pa konn kote sa. Kouzin mwen, li abite an Jide. M toujou ap pale w de li. Ou ka bliye. M genlè bliye vrèman, men m pa sonje kouzin sa a. Wi. Ebyen, jan m wè a la a, jan lis sa a long sa a, m p ap jwenn plas m envite fanmi pa m. Ou toujou ap fè jalouzi ou menm. Hein, se pa vre. M ap rive sou ou. Ou konnen. M ap kite plas pou ou. Ou konnen m pa ka pran yon bèl madanm nan men m konsa m pa fè jalouzi pou li. Se bagay ki nòmal. Jo. Ebyen ou konnen. Fòk m ale sou chantye a. M te kontan pase ti moman sa avè w. Ou gentan prale. Eh wi, ou konnen. Jo, ou fè bon ti tan sa avè m ou. M santi fòk ou ta pase tout jounen an. N ap gen pil tan pou sa. Konnen nou pral marye, fò nou gen tan men fò nou prepare tou pou maryaj la, oke? M kontan tande. N ap wè. M ale. M kontan. M kontan vizit la, Jo. M ap tann ou. Oh, sa k ap pase m konsa? Oh, oh, te m al kouche nan kabann mwen. Oh, oh. Mary is going to bed because she isn't feeling too well after a long, horrible day. Mari vle al kouche nan kabann li paske li pa santi l tèlman byen apre tout sekous sa yo pandan jounen an.